Men mwen renmen Klass anpil. Mwen renmen Pipo anpil. Wow. E Nu Look. Mwen renmen Pipo. Mwen renmen Nu Look tou, wi, man. Pa gen okenn aya Nu Look non, man. Mwen renmen Nu Look anpil. Nu Look, Nu Look enspire m tou, wi. Yeah, Nu Look enspire m tou. E ki jan moun ka pa renmen Nu Look? Hein, kòman moun ka pa renmen Arly? Èske w ka fredone yon mizik Arly Larivière pou nou? Just fredone yo. Ou konnen mizik Arly Larivière mwen renmen anpil. UNI? Kite l, kite l lage. Men UNI, men mizik mwen renmen se mizik ki di. Kite l lage. Lanmou se tanmen pou mwen. Jistifye ak kijan lè mwen m aji tankou adolesan. Lè m palpite, lè m tande vwa m santi mwen pran emèje. Èske w konnen gen moun ki di konsa ou? Èske w konnen gen moun ki di konsa ou gen anpil koub? Se sèl kay Noli w ap wè sa. Wè, wè, wè tout pwoblèm. Tande wè, wè tout pwoblèm n ap eseye kreye di Pedro gen pwoblèm avèk Arly Larivière. E mizik Arly l ap chante la. Men èske w konnen gen moun ki di gen anpil rif, anpil koub nan mizik ou ki jan ta sanble avèk mizik Arly Larivière? Kisa w ka reponn sou sa? Bon, li pa enposib. Mizik, Èske l fèt volontè oubyen se kèk choz? Non, on moun ki fè tout bagay sa, ki gen tout hit sa, ki ka enspire yon lòt jèn. Kòman mizik sa rele? Mizik Pedro sot chante a la. A kè ouvè. A kè ouvè. A kè ouvè. Yeah. Ok. Se yon mizik mwen renmen anpil. Yeah. E m gen m chante l wi. M ap chante l yon lè. M t ap kontan. Ok. Veye sa, m ap chante mizik sa yon lè. Pedro ap chante a kè ouvè. Tout fanatik Nu Look yo ki pral gad show a, nou mèt ret tann sa. Nou pa gen pou n kouri sou Pedro. Pedro renmen Arly Larivière, l pa gen anyen avè l. Oubyen Destinasyon Final. Ki m ta fè? Ki, mesye, ki, bon, mesye, se yon jèn gason, yon ti moun mwen ye devan maestro, mesye. Kisa m pral gen avèk yon gwo icon tankou Arly Larivière, mesye? E moun yo k ap fè afè yo, papa. M pa janm derespekte Arly, m pa janm pale mal de Arly yon jou. M pa gen pwoblèm avèk maestro a, okontrè m toujou tande mizik maestro a. Depi m timoun, m leve avèk, m leve a mizik Arly, mesye. Ki dwa m sa? Ki dwa m ta genyen pou m ap derespekte yon icon? M pa ka fè yon bagay konsa. Fò m ta gen gwo madichon e m p ap janm konsa. M ap toujou mete chapo ba devan maestro. Kèlke maestro gen dwa, bon, si l vle pa, si l vle pa renmen m, sa se desizyon pa l. Men mwen. Non, m ap fè nou byen, m ap fè nou byen. M renmen. Oh, m pa t janm fache a. Ou pa ka fè m byen avè nèg la, m pa, èske m te fache avè l? Fò m te fache. Nou pa fache, men nou, nou pa fache, men nou pa twò zanmi tou. Nou pa zanmi tou. Men m ap fè nou zanmi. M ap fè nou zanmi. Mezanmi, oh. E Pedro, gen anpil atis ki soti nan nò peyi a. Ou menm ou soti nan sid. Gen anpil atis soti nan. Ya, ya, ya. Caroline nan pa gen jwèt. Gracia Delva, Pouchon Duverger. Fout mwen sou youn. Pow! E fòk ou chwazi youn. Non, nèg yo konn chwa se sou cho, sou cho relax li ye. Pouchon, Gracia. Ou pap, ou kenbe youn. Pou atis oubyen nan ki sans? Ou pa bezwen konnen, ou pa bezwen konnen. W ap kouri tou lè de sou wout la, nou pran youn pou sove. Pow! M ap gentan sove a Gracia. Ou pran Gracia w ale. Kounye a ki, lè w rive sou wout la, ou wè Kino, ou wè Douby. M ap pran Kino. Pandan w sou wout la, ou wè Larose, ou wè, ou wè, Alan Cavé. Alan Cavé. Men se de, se de, se de, se de moun diferan wi. Se pran w ap pran, ou pa bezwen konnen. Pran m ap pran. Se pran kouri. Ou wè Larose sou wout la, Alan Cavé sou wout la. Pa reflechi. Mwen renmen Alan. Ok. Mwen renmen Larose tou. Match nul. Match nul. M ap pran tou lè de si m ka te renmen. Ok, se pran, se pran Toby. Hein? M ap pran la tou lè de nèg. Kounye a lè w fè sa w travèse koub la, ou wè maestro Richie yon bò, maestro Larivière yon bò. Mezanmi! Nou di ap tchwe mesye. Pandan m ap gade, fò m pran pou tou lè de. Non, la pran youn nan, pran youn nan sa. Fò w ka bwote w, bwote w. Non, m ap plis bwote Richie avan. M ap plis bwote. Men si m ka ale avèk de, menm ke youn devan, youn dèyè, m ap pran, m ap met Richie devan, m ap met maestro a nan do m, m ap kouri a tou lè de. Epi pandan w rive nan kafou a. Ou wè Anie a Rutshelle yon kote. Anie a Rutshelle. M ap kouri a Rutshelle. Epi kounye a la, ou voye je w, ou voye je w wè tou lè de pa gen rad ou yon mayo Ajantin, yon mayo Brezil. M ap kouri a Brezil la. Vwala nou tiye mesye. E misye nan Real ki devan Barcelone. Hein? Real ou Barcelone. M ap kouri a Real. Mouri jodi a mesye. Wi non mesye. Cristiano monchè. M gen bib deja. M gen bib deja. M gen bib. M ka konvèti. M ka konvèti la. M ka konvèti la. Sa bèl. Epi lè w gade ou wè BS a Louko kanpe. Yo tou pran youn, BS Louko. Bon al difisil nèt. Jean Marie Simon, Philippe Saint Louis, BS Louko. Ou gen 2 kesyon nan men w la. Jean-Marie Simon, Philippe Saint-Louis. Yeah. M ap pran Philippe Saint-Louis pou, m ap pran Philippe Saint-Louis, men Jean-Marie Simon, se rèd anpil. Se rèd. Se rèd anpil, nèg ki move. BS Louko. BS m ap plis pran, bon. BS Louko, Louko se afè pa m tou. Louko rèd tou, men m ap pran BS. Yo renmen nou anpil. Pedro, kiyès ki modèl ou nan mizik ayisyèn nan? Èske ou gon modèl, yon moun ou renmen, yon atis ou renmen? Monchè, mwen renmen tout gran yo nèt, tout nèg k ap fè bagay pozitif yo. Wi, sa se global, ou renmen, m konnen sa. Mwen renmen Pipo tou. Mwen renmen Pipo. Yo, yè swa m gade Pipo k ap chante. Yeah, m te di sa tou, m te di sa tou. Mesye Pipo a pa gen jwèt ladan non, mesye. M te di sa tou. Mesye mete respè devan mesye a. Yeah, yeah. M al nan zòrèy Pedro, m di Pedro, e pou misye ap sonnen konsa. Sa, m pa konprann bagay sa. Pedro di misye rèd, misye rèd. Aprè sa, sa pa pase yon minit. Ou konnen l renmen chante wo tou. Wi. Se sa m ta di. Men, nan 10 dènye ane yo la nou li, yon nèg tankou Pedro, Eminix, de nèg sa yo, m kwè w te fè yon konferans. Wi, wi. Nan 10 dènye ane sa yo la. Nèg yo se imen yo ye. M pa pral di yo pa m tande mwen menm menm, nan ti tan m ap fè m ap swiv Pedro, m pa souvan tande w ki flat. Kot sekrè sa sòti? Monchè, gen yon bagay tou ki ka fè w, ki ka rann yon atis detone, sitou lè w ap jwe konpa, lè w pa gen monitè, lè w pa tande w byen. Ok, djaz yo jwe avèk anpil frapman, defwa ka gon nòt, anpil desibèl. Yeah, gon yon nòt ki ka, zòrèy w ka yon ti jan detune epi w ka rate yon nòt. Men lè w repete anpil tou, menm ke w pa byen tande w, ou tèlman gen mizik la, ou tèlman gen liy nan ou, so w ap delivre. Ou konprann? So, e sa fè m pa, mwen m pa kritike yon moun ki fon, ki gen kèk nòt ki chape, paske nou se imen, gen nòt ki ka chape, si w pa byen tande w. Ou konprann? So, men mwen menm, e sa fè yo ba moun, yo ba moun monitè pou met nan zòrèy ou, pou tande tèt ou. Ou ka sonnen avèk jistès. Ya, men mwen menm, youn nan bagay, youn nan gras Bondye fè, menm kit m genyen l, kit m pa genyen l, m ap delivre sa m te travay. Ok, sa m di la. M ap delivre l kanmenm. Se konsa l ye. Ou pa tande m, m ap delivre l. Paske m gentan konn liy nan, m gentan konn kote m prale. Yo, m ap jere. Men high note yo, kòman w fè? Èske w fè anpil egzèsis? Ou fè anpil? Paske se nan otè a, kounye a la. Lè nèg la ap moute gen de high note m tande w ap pran. Kote w jwenn jistès sa nan nòt egi yo? Èske se paske w wo? Griyo, taso. Taso kabrit avèk griyo. Men, gon bagay m toujou ap fè analiz de li. Griyo pa yon bagay ki bon pou moun, men m poko janm wè yon bagay bon konsa non. Men tout la pa, misye pa, Kiyès ki di l pa bon pou moun? E nou k di l pa bon. Yo di l pa bon pou sante. E legliz sèlman k di griyo pa bon. Yo di l pa bon pou sante. M pa ban nou manti mesye. Po kochon, m ap pale de bon griyo serye a. Po kochon an raje monchè. Kochon ayisyen an mesye, po a mesye. Non li pa bon po la. Li bon anpil wi. Li bon anpil. Bob Marley, Michael Jackson. Ah monchè, bagay Michael Jackson nan, se yon lòt bagay ki move, men Bob Marley a li menm m plis wè m, m plis wè m, plis wè m anndan Bob la. M pa konn fimen non, men m plis wè m. Poukisa e nuance sa? Monchè, monchè, e Michael, se, bon, e bagay dènye, dènye level nèt. Pa gen a sortir de là. Michael fè twòp bagay ke Bob Marley pat gen chans fè. Men Bob Marley fè de mizik k ap rete Etènèl, etènèl. Ou konprann? Menm jan Michael Jackson menm, m pa mete l nan level sa. M pa vle, m pa, konparezon sa m wè l yon ti jan, m wè yo, yo pa nan menm liy, men m p ap ba w manti, mwen menm m plis wè m nan Bob la, paske Bob la m santi vibe la, m santi gon vibe k anraje. Lè w jwe vibe la, lè w jwe, lè w lage Bob la lan nenpòt kote w lage l la, l eklate. Depi w lage, ou ka, fò n wè l, fòk nou reyalis. Petèt nan milye blan an, lè w lage Michael la, l eklate. Men Bob la se sou Bob la tout kote nèt, e tout planèt la lage l. Planèt la. Ou konprann? Bob te planetè. Yeah, yeah. M renmen, Ton Pat Lemond se yon nèg ki tèlman gen talan. M renmen misye, foug misye, kalite pakèt vokal misye genyen. Paske m sonje, m sonje misye sòti yon albòm konpa. Mezanmi! M renmen lè misye ap chante konpa. Se rèd anpil. Men King Passia pa gen jwèt ladan. Non, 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 sa tout moun konn sa. King Passia? Li chwazi King Passia. Ale, li chwazi King Passi. King Passi. So, Black Alex avèk Ton Pat Lemond. Kiyès, daprè ou menm, nivo sipèsta yo te pi wo, kiyès ou pi renmen? Nivo sipèsta e Black Alex te pi wo. M pa ka bay manti sa. Men m di w ke m te plis renmen Ton Pat Lemond. Èske w ka fredone yon mizik Arly Larivière pou nou? Just fredone yo. Ou konnen mizik Arly Larivière mwen renmen anpil. UNI? Yeah, kite l, kite l like. M renmen UNI, men mizik mwen renmen se mizik ki di Kite l like. Lanmou se tan met pou mwen, ou pe jistifye ak kijan lè mwen m aji tankou adolesan. Lè m palpite, lè m tande vwa m santi mwen pran emèje. Èske w konnen gen moun ki di konsa tou? Men èske w konnen gen moun ki di gen anpil rif, anpil koub nan mizik ou ki jan ta sanble avèk mizik Arly Larivière? Kisa w ka reponn sou sa? Bon, li pa enposib. Mizik. Èske l fèt volontè oubyen se kèk choz? Non, on moun ki fè tout bagay sa, ki gen tout hit sa, ki ka enspire yon lòt jèn. Kòman mizik sa rele? Mizik Pedro sot chante a la. A kè ouvè. A kè ouvè. A kè ouvè. Yeah, ok. Se yon mizik m renmen anpil. Yeah. E m gen m chante l wi. M ap chante l yon lè. M t ap kontan. Ok. Veye sa, m ap chante mizik sa yon lè. Pedro ap chante a kè ouvè. Tout fanatik Nu Look yo ki pral gad show a, nou mèt ret tann sa. Nou pa gen pou n kouri sou Pedro. Pedro renmen Arly Larivière, l pa gen anyen avè l. Oubyen destinasyon final. Ki m ta fè? Ki mesye? Ki bon mesye se yon jèn gason, yon ti moun mwen ye devan maestro mesye. Kisa m pral gen avèk yon gwo icon tankou Arly Larivière mesye? E moun yo k ap fè afè yo papa. M pa janm derespekte Arly, m pa janm pale mal de Arly yon jou, m pa gen pwoblèm avèk maestro a, okontrè m toujou tande mizik maestro a. Depi m timoun m leve avèk, m leve a mizik Arly mesye. Ki dwa m sa? Ki dwa m ta genyen pou m ap derespekte yon icon? M pa ka fè yon bagay konsa. Fò m ta gen gwo madichon e m p ap janm konsa. M ap toujou mete chapo ba devan maestro. Kès ki maestro gen dwa, bon, si l vle pa, si l vle pa renmen m, sa se desizyon pa l. Men m renmen, Ton Pat Lemond se yon nèg ki tèlman gen talan. M renmen misye, foug misye, kalite pakèt vokal misye genyen. Paske m sonje, m sonje misye sòti yon albòm konpa. Mezanmi! Yeah, tèt chaje. M renmen lè misye ap chante konpa. Pwoblèm mwen ye. Yeah, yeah. Misye rèd anpil. Men King Passy a pa gen jwèt ladan. Non, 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 sa tout moun konn sa. King Passy a? Ah ben, li chwazi King Passy. Ale, li chwazi King Passy. King Passy. So, Black Alex avèk Ton Pat Lemond. Kiyès, daprè ou menm, nivo sipèsta yo te pi wo, kiyès ou pi renmen? Nivo sipèsta e Black Alex te pi wo. M pa ka bay manti sou sa. Men m di w ke m te plis renmen Ton Pat Lemond. Ok, Bob Marley, Michael Jackson. Ah monchè, bagay Michael Jackson nan, se yon lòt bagay ki move, men Bob Marley a li menm m plis wè m, m plis wè m, plis wè m anndan Bob la. M pa konn fimen non, men m plis wè. Poukisa e nuance sa? Monchè, monchè, e Michael, se, bon, e bagay dènye, dènye level nèt. Pa gen a sortir de là. Michael fè twòp bagay ke Bob Marley pa t gen chans fè. Men Bob Marley fè de mizik k ap rete Etènèl, prèske. Etènèl. Ou konprann? Menm jan Michael Jackson menm, m pa m retire l nan level sa. M pa vle, m pa, konparezon sa m wè l yon ti jan, m wè yo, yo pa nan menm liy, men m p ap ba w manti, mwen menm m plis wè m nan Bob la, paske Bob la m santi Vibe la. M santi gon vibe k anraje. Lè w jwe vibe la, lè w jwe, lè w lage Bob la lan nenpòt kote w lage l la, l eklate. E vre. Depi w lage, ou ka, fò n wè l, fòk nou, fòk nou reyalis. Petèt nan, nan milye blan an, lè w lage Michael la, l eklate. Men Bob la se sou tout kote nèt, e tout planèt la yo lage l. Planèt la. Ou konprann? Bob te planetè. Yeah, yeah. Dodo, nan tout istwa mizik ayisyèn nan, mwen menm si yo di m chwazi mizik ki fè plis hit la, m ap pran Olenbe, Dieudonné Larose. Ou menm, si yo di w pran yon grenn mizik ki fè plis hit nan tout istwa mizik ayisyèn nan, yon grenn, kiyès w ap pran? Monchè! Men tèlman genyen men. Kèèt! Mwen, pran 3, pran 3 pou ka pi alèz. Hein? Pran 3. Pou ka pi alèz. Monchè, e mwen menm, m grandi avèk 5 kontinan. 5 kontinan Zenglen. M grandi avèk 5 kontinan. M nan 5 kontinan. E nan ansyènte, se m t ap pran. Lèlène Chérie. Lèlène Chérie, yon gwo bagay tou, yon gwo mizik li ye. Dodi t ap pran Lenbe. Dodi pran Lenbe. Pran Lenbe. Mwen, Ou santi? Mwen renmen Caroline. Le ciel est, se pa sa? Le ciel est triste et sombre. Mwen renmen Caroline. Caroline Scacha. Mwen renmen. Hein? L al lwen. Ah, wè sou la, ou pa w la. Gen dwa mizik, gen dwa mizik ki mega hit pou m ba li mega hit pou lòt. Ou konprann? Ou nan pa w la. Ya, ya, ya. Caroline nan pa gen jwèt. Gracia Delva, Pouchon Duverger. Fout mwen sou yonn. Pow! E fòk ou chwazi youn. Non, nèg yo konn chwa se sou cho, sou cho relax yo ye. Pouchon, Gracia. Ou pap, ou kenbe youn. Pou atis oubyen nan ki sans? Ou pa bezwen konnen, ou pa bezwen konnen. W ap kouri tou lè de sou wout la, yo di w pran youn pou sove. Pow! M ap gentan sove a Gracia. Ou pran Gracia w ale. Kounye a, lè w rive sou wout la, ou wè Kino, ou wè Douby. M ap pran Kino. Pandan w sou wout la, ou wè Larose, ou wè Alan Cavé. Men se de moun diferan wi. Se pran w ap pran, ou pa bezwen konnen. Pran m ap pran. Se pran kouri. Ou wè Larose sou wout la, Alan Cavé sou wout la. Pa reflechi. Mwen renmen Alan. Ok. Mwen renmen Larose tou. Match nul. Match nul. M ap pran tou lè de si m ka trennen, m ap trennen. Ok, se pran Toby. Hein? M ap pran la tou lè de nèt, m ap trennen. Kounye a lè w fè sa w travèse koub la, ou wè maestro Richie yon bò, maestro Larivière yon bò. Mezanmi! Nou di ap tchwe mesye. Pandan m ap gade, fò m fè pou tou lè de. Non, la pran youn nan, pran youn nan sa. Fò ka bwote w, bwote yo. Non, m ap plis bwote Richie avan. M ap plis bwote. Men si m ka ale avèk de, menm ke youn devan, youn dèyè, m ap pran, m ap met Richie devan, m ap met Maestro a nan do m, m ap kouri a tou lè de. Epi pandan w rive nan kafou a. Ou wè Anie a Rutshelle yon kote? Anie a Rutshelle. M ap kouri a Rutshelle. Epi kounye a la, ou voye je w, ou voye je w wè tou lè de pa gen rad ou yon mayo Ajantin, yon mayo Brezil. M ap kouri a Brezil la. Vwala nou tiye mesye. E misye nan Real pi devan Barcelone. Hein? Real ou Barcelone. M ap kouri a Real. Mouri jodi a mesye. Wi non mesye. Sa non monchè. Non, m gen bib deja. M gen bib deja. M gen bib. M ka konvèti. M ka konvèti la. M ka konvèti la. Sa bèl. Epi lè w gade ou wè BS a Louko kanpe. Yo tou pran youn, BS Louko. Bon al difisil nèt. Jean Marie Simon, Philippe Saint Louis, BS Louko. Ou gen de kesyon nan men w la. Jean Marie Simon, Philippe Saint Louis. Yeah. M ap pran Philippe Saint Louis pou, m ap pran Philippe Saint Louis, men Jean Marie Simon se rèd anpil. Se rèd. Se rèd anpil, nèg ki move. BS Louko. BS m ap plis pran, bon. BS Louko, Louko se afè pa m tou. Louko rèd tou, men m ap pran BS. Griyo Taso. Mèsi tout moun k ap swiv nou. Mèsi tout moun k ap abòne a paj nou yo. Mèsi tout moun ki like, k ap pataje. Lè nou gon atis ou fè l viral, nou di w mèsi pou sa. Ou wè kiyès sa a? E pa mwen k pral di w. W ap gad televizyon lontan. Vwala, nou avèk yon sipèsta la. Yèswa l pase bèl nan Orlando. Li vin, li deside vin ban nou yon ti love. Li pase kay nou, li vin relax avè nou. Pedro, nou kontan wè w. Kòman w ye, Pedro? Bon, m ap salye w Noli, m ap salye Tani West, m ap salye tout moun ki pral gade emisyon sa. So, nou la, nou anfòm, nou poze. Kòm dabitid, nou pa fè fò. Se sa. That's it. Vwala, e ou konnen, bon, depi w wè Noli, ou tou wè Tiny. Sa vle di, kay Noli a, e konsa l ye. E se pa tout nèg ki vle pale, nou gen anpil team member, men djòb yo, se pè kamera. Vwala. Tiny, men Pedro wi. Bon, n ap salye Pedro, Pierre Emile, sa avèk Pedro. Mande yo, mande yo! Mande yo! Mande yo! Mande yo! Mande yo! Antouka, m panse se yon onè, se yon fyète pou nou gen yon gwo sipèsta nan tranp Pedro. Pedro Force, se non sa ki vann sou rezo a. Yon nèg m al dekouvri zòn 2006, 2007, 2008 yo, Noli, avèk Djakout Mizik. E yon bèl eksplwa, yon bèl avanti. M panse Djakout fann de bout, nou pral gon Pedro ki pral pran responsablite nan djaz sa. M panse nou pral vin pi devan pou nou konnen Pedro a egzakteman kilè misye pral pran anvòl li, sitou an 2018 e 2020. Se lè sa towo sa a pral just anvayi etchemay la. Se yon fyète man, nou fyè de ou. Youn nan dènye grenn sipèsta ki gen miliyaj k ap chante ki entegre etchemay la. Pedro, m ka di sa men nou fyè de ou menm. Nan 10 dènye ane sa yo la, ou se youn moun, youn nan sipèsta etchemay la ponn, men k ap chante, k ap pouse nòt. Ki ka bay vwa de tèt, ki ka bay vwa gitiral. Mèsi frè m, mèsi, mèsi Tiny. Ou konnen, dabitid, moun Bondye chwazi, kòm m toujou di, pa gen moun ki ka devye sa. M pa t leve yon bon maten, epi m te deside chante. M leve, m jwenn mwen se yon chwazi. Epi m travay avèk èd, sipò piblik la ki anbrase sa m ap fè yo, epi ki mennen nou la jodi a. N ap kontinye gras a nou. Se gras a nou li ye. Bon, mwen menm, si m te ka fè toujou m ap chante, epi pèp la pa t anbrase l, men depi pèp la anbrase pwojè a, se si ke l ap rive kote l sipoze rive. Yeah. Vwala. E bon, ou konnen. Depi atis la nan kay la, nou mande l pou l pa twò konsantre, paske kay Noli a se yon ti rilaks li ye, se pa pou di w kòmsi se bagay. Ou wè emisyon yo, ou gade, ou wè se Se relax, se vibe, se jwe tchatcha. E Reginald Cangé, m ap tann ou, ou di ke vibe sa se yon vibe ou renmen. N ap tann ou. E bon, ou konnen. E Pedro, mizik, hit, konpa. Sa mizik vle di pou ou, Pedro? Mizik, sa mizik vle di pou ou nan lavi w, sa l reprezante? Bon, nòmalman, tout moun konnen mizik se yon, m kapab di se yon gwo gwo bout bagay ke Bondye li menm li enspire nan lèzòm pou ede nou chase strès. Paske nòmalman, lè w ap tande mizik, menm ke w gen pwoblèm, lè m ap pale de mizik, m pale de mizik, kòmsi mizik ki gen bon mesaj, ki gen bèl melodi, mizik an jeneral. Ok, so, mizik se yon, pou mwen menm, se pou mwen reprezante lavi m an jeneral. Ou konprann? Se lavi m paske san mizik, monchè m pa t konnen kisa m t ap fè. Petèt ke m te gen dwa gen yon lòt fason Bondye te montre m pou m viv, men jiskaprezan m kapab di mizik ke Bondye ban mwen nan san m nan, mizik ke ki nan anndan m nan, monchè m p ap janm regrèt yon jou paske tout sa m ye, tout sa m fè se mizik. Dòmi m se mizik, m leve mizik, m pa ka rete bon pou m pase kèlke segond pou m pa chante. E la m santi m pi byen. Ou konprann? So, mizik se mwen, m se mizik an jeneral. Se sa m kapab di. Vwala. Pedro, kòman ou pral kòmanse nan mizik? Ki jan èske ou soti nan yon fanmi mizikal? Èske ou sot legliz? Èske ou leve nan rara? Kòmsi, ki jan mizik, kòman mizik pral travèse w pi jiskaske jodi a nou gen Pedro? Bon, nòmalman m gen papa m ki mizisyen. E anplis tou, m gen frè m tou, m gen gran frè m ki konn jwe mizik. Ok, m pa konnen si w te konnen Gilbert, Gilbert Vital. M konnen Gilbert. Yeah, Gilbert se gran frè m. E ki bèl li apre Gilbert. Yeah. Ok, se gran frè m, se nèg ki gen mizik nan li. Epi, nou se yon fanmi mizik an jeneral. Paske depi w leve w jwenn papa w ap fè mizik, kèlkeswa jan de mizik l ap fè, l rele mizik. Ou konprann? Epi mwen menm, nòmalman, m te toujou legliz. Se la m aprann fè tout ti afè m nèt, legliz, aprann chante, aprann mizik an jeneral, epi mennen m. Of course, monchè. Ki enstriman ou jwe? Ah, monchè, m manyen tout nèt. Bon, tout. M pa janm konnen, ou sa ou ka pase kèk kòd nan gita. M manyen tout bagay nèt, nèt, nèt. M manyen tout bagay nèt. M pa pale, m manyen tout ti afè mwen. M fè ti afè mwen nòmalman, m jere. Epi, m te lekòl tou, m al lekòl mizik tou. Oh, se yon pwofesyonèl. Yeah, yeah. M pa yon nèg ki rive kòmsi m jwenn mwen gen don an, Otodidak. Egzakteman. So, m al lekòl, epi m eseye anrichi sa m gen lakay mwen kòm don. M eseye konprann li, paske ou gen dwa leve, ou gen dwa se yon chantè, e ou leve ou jwenn ou gen yon don, men ou pa janm konn, kòmsi konnen kisa mizik ye an jeneral. Ou konprann? So, mwen menm nòmalman sa m fè, m leve m jwenn mwen gen don, yo di m ka chante. Epi men m al lekòl pou m al mete, pou m al eseye konprann kisa ki mizik. Egzakteman. Se sa, brother. Bon, jiskaprezan, se konsa sa te kòmanse legliz. Epi aprè legliz, antre nan djaz. Nou avanse, nou avanse, nou pran frap, nou tonbe, nou leve, nou sibi. E jiskaprezan nou kapab di n ap avanse trè byen. Paske, jan m te di l talè a, popilasyon an, pèp ayisyen an renmen mizik mwen. So, m pa fokis sou moun k ap eseye destabilize, men m fokis sou moun ki renmen, moun ki prè pou ban m love. Paske m panse gen plis moun ki renmen m ke moun ki pa renmen m. Ou konprann? Moun ki pa renmen m yo, e pa paske m pa renmen yo mwen menm nòmalman. Yo gen dwa yo, gen tout devwa yo pou yo pa renmen m. Ou konprann? Men menm, m ap avanse nòmalman e men m fokis sou moun ki pozitif yo, moun ki kanpe nan bò m yo. Se tou. Pedro, kisa w fè lè w pa fè mizik? M pa janm p ap fè mizik menm. Sa vle di, ou pa gen yon espas de tan, ou annik kite kay ou epi ou gen yon bagay ou pral fè ki enteresan kòmsi ki pa mizik. Bon, gen lòt bagay m konn ap fè. Al nan djenm, al fè yon lòt bagay. Menm ke m nan djenm, m toujou gen yon kas nan tèt mwen. Sa vle di ou toujou sou mizik. M toujou sou mizik. Men mizik se mwen, an jeneral, depi w di mizik, ou di Pedro. On bagay konsa l ye. Èske mizik ba w tout sa w te espere so far oubyen mizik prèske fin ba w tout sa w panse w te vle genyen yo? Noli, gen kesyon pyèj ou pa poze wi. Monchè m poko jwenn tout sa m bezwen. M gen repons lan wi men m pap bay li. Ou tande? Mwen menm, m gon repons mwen menm. Non, m gen ti bagay m konn sou Pedro. M gon repons mwen menm. Pedro. Sof ke nou ka di Pedro stop. Se yon atis ayisyen ki stop. Pedro stop. Epi nan tout mizisyen k ap fè gwo chèk yo, ni nan YouTube, Pedro stop. Streaming, Pedro fè anpil kòb online. M gon kesyon pou Pedro. Klè sou sa mwen menm. M gon kesyon pou Pedro pandan m ap salye Max la. Nèg sa yo, mesye, nèg sa yo. M klè sou sa mwen menm. Noli, m gon kesyon pou Pedro pandan m ap salye ekip Kay Noli a, Max Alabre, Ketler, e nèg yo la ap gade. Talè, se vre Pedro, gen kesyon ka poze. Pedro, mwen menm m dekouvri an 2008 oubyen 2009 nan Djakout. Se yon Pedro ki t ap, m pa di ap chèche tèt li, ki t ap detire dètyè may la. E bon, m kwè misye fè yon kanaval ki te plizoumwen viral, ki te mache. Men ou pa jwenn nan vòl ou, efektivman, se nan avan kovid oubyen pandan kovid la? Aprè kovid. Èske ou ka di ou te gen yon etchemay ki te retisan avèk ou, kòmsi pou ou te jwenn espas pa w la, oubyen kòman fè tout tan sa a, se aprè anviwon 10, 12 an, Pedro pral vrèman jwenn anvòl li, e mwen menm m temwen, se aprè kovid la, ou fè gwo koze avèk Djakout. Ban m di w, nòmalman, ou wè lavi, chak bagay gen tan li. Chaque chose a son temps. Se konsa m te konn toujou tande li. So, ou te gen dwa fè 15 an, 20 an w ap lite, jou pa w la pa t ko janm rive, ou pa t eklate. Men jou Bondye te ekri pou ou a, jou pou yo anbrase w la, jou pou yo ankadre w la, li la deja. Ou konprann? Se si ke m fè anpil tan nan djakout mizik ap goumen, men jou pa m nan pa t ko rive. Men m pa ka di tou ke djakout mizik pa ban m anpil vizibilite. Djakout mizik ede m anpil, li mete m nan lari a. Petèt ke popilasyon an potko aksepte m nan wout m ta prale a. Ou konprann? Yo potko wè ki kote talan an te ye. Men nòmalman, mwen vin sòti tèt mwen lè m kite Djakout Mizik an 2018. An 2020, m fè yon mizik ki rele Pa kale kò sou mwen avèk BIC. E se si ke mizik sa se li ki pral bay yon lòt Pedro fòs, yon lòt koulè. Ok? E moun yo kòmanse e a adopte Pedro fòs la. Ou konprann? So, mwen menm m pa janm di l twò ta. Paske Bondye li menm li fè afè l jan l konnen. Lanati li menm li souri a moun ki konprann li. Ou konprann? Se sa k fè nòmalman jounen jodi a m pa di l twò ta. Men nou kòmanse fè ti koze e nou espere Bondye ap ban nou lavi pou nou fè sa nou gen pou nou fè, sa nou gen kòm pwojè pou yo ateri sou popilasyon. Gèt! Pedro, ou se nèg nan sid, ou sot kote k gen rivyè, ou sot kote k gen lanmè. Èske ou konn naje? Anpil monchè, e lan rivyè m leve, nan lanmè m leve monchè. Se nèg Kabayon, nèg lanwòch mwen ye, m leve nan rivyè. Nèg bò kay Max Alabre paske misye sot Pòsali. Se nèg Pòsali ya. Ki fwi prefere w? M konnen gen anpil mango dèyè a, gen anpil zaboka dèyè a. Monchè, zaboka, zaboka, zaboka premye. Kokoye m renmen l tou, men zaboka se premye bagay m plis renmen. Paske m ka manje 10 zaboka pou yon jou. Waw! Èske w konn fè manje, Pedro? Bon, manje a, m pa tèlman fò ladan l non, men m ka fè espageti. M ka fè ze. M ka fè ze. Li gen twò vitamin. E, men li gen yon kesyon m pral poze Pedro. M ta swete Pedro panse pou l reponn mwen. E, Pedro, la petite histoire di te gen yon tantativ pou te entegre la fòmasyon Zenglen. Kisa k fè w pa t entegre l e poukisa? Zenglen, tout moun konnen Zenglen se youn nan gwoup ki fè anpil koze, ki mete anpwent li nan HMI la. So, mwen menm, an 2020, m te Kanada, m te vin ofri tèt mwen a Zenglen. M te rele Maestro Brutus, m te mande nimewo li. Epi m te ofri tèt mwen avèk Zenglen. Li te di mwen, monchè, lè w la, fè m konnen. Epi, m rele Maestro a lè m la, Maestro a di m konsa, men, m pa ba l tò non, nan sans, paske lè sa kowona t ap ravaje moun. Lè m rele Maestro a, m di Maestro a m la, m menm di Maestro a m gen mizik m ka pwopoze l. Epi l di m, a Pedro, monchè, jan bagay la ye la, pa gen moun ki konn si y ap viv, pa gen moun, se moun k ap mouri sèlman. Monchè, an nou swiv toujou, lè bagay yo fon poze, m a tounen sou ou. Epi Maestro a li menm, li pa t tounen sou mwen ankò. Ou konprann? Li pa janm tounen, mwen menm fò m avanse. Lè sa m al fè lòt eksperyans. Sa vle di tout 2020 la te gen posibilite pou Pedro entegre Zenglen? Yeah. Yeah. M te konn epòk sa yo. E nou li konn bagay sa yo. M te konnen. E mwen te pot tèt mwen vini. Pedro te vin ak tout mizik li nèt. Yeah. Pedro te prè pou l bay albòm li, tout bagay. Pedro toujou gen mizik. So. Pa gen anyen k fèt nan aza, e nan lavi tout bagay gen yon rezon. Men mwen di, se yon gwo, se t ap yon gwo akizisyon. Yeah. Malerezman, le tan pa deside l konsa. E fòk ou pa t nan Zenglen tou pou te. Monchè, se sa m di w, se sa m di w. Gen de bagay ki pa fèt, ou pa tou regrèt tou. Ou konprann? Ou gen dwa te konprann ou t ap, ou gen dwa te konprann m vin nan Zenglen la m pa eklate tou. Ou konprann? M te ka vin nan Zenglen, ou panse m pral fè yon pakèt bagay nan Zenglen, epi m pa fè anyen. Ou konprann? Plas mwen kote l ye a, m byen plase la aktyèlman. M byen klouwe nan ti tèt biznis pa m nan. Epi mwen k ap panse, mwen ki tèt pansant li. Se mwen k ap ekri, mwen k ap fè tout afè m. Sa vle di, m ka vann, lè w ap vann sa k anndan w, lè w ap vann sa w enspire de li, lè w ap vann yon bagay ki pur, li pi fasil delivre, li pi fasil rive, ou konprann, ke lè w gen twòp ide. Paske m konn tande yo di nan bon kreyòl la, e kabrit anpil mèt mouri nan solèy. Ou konprann? So, men sa a la li menm ki se djapòt la, se ti afè pa m ke m pran san m, m pran tan m, m ap travay avèk nanm m. M pa dòmi. Lè tout moun ap dòmi, mwen m rete nan nwit, m ap chache yon grenn melodi, ou konprann, pou m delivre yon pwodui ki gen nivo pou pèp la. Ou konprann? So, ke Bondye konn tout bagay, man. Lanmou alanvè, konfizyon, m aprann. Bondye vini kounye a la, li di Pedro m ap moute avè w nan syèl. Pran youn nan yo kite de. M ap pran konfizyon, e konfizyon ki te mete, ki pi gwo mega hit ke m fè. M ta pran l tou. Pi gwo mega hit mwen pran, se konfizyon. Sa bon, sa bon. Men mwen renmen lanmou alanvè anpil tou. Lanmou alanvè tou, se mizik prefere m, men se premye mizik mwen fè, se m aprann. Se m aprann ki kòmanse, se premye gout dlo ki te tonbe nan vaz la. Yeah, m aprann, yeah. Yeah, se li m fè, lè sa m potko gen djaz vrèman. M ap chache mizisyen, men potko gen mizisyen ki te vle, ki te fè mouvman an konfyans. Epi, m pa ka jwenn mizisyen, epi menm kote a la, m vin fè konfizyon. E se konfizyon ki vin konfime e ke djapòt gen plas li nan HMI la. Ou konprann? Epi lè m fin fè konfizyon, mega hit ap bat moun tout kote. Yo di Pedro fè m aprann li mache, Pedro fè konfizyon, li fè mega hit. Bon, m pa kwè Pedro ka fè yon twazyèm bagay ankò. Ou konprann? Yo di, a Pedro, monchè, ou pa ka fè 3 hit. M di, bon, se pa mwen menm ki deside, se lanati. Si lanati vle m fè hit, m ap fè hit. Epi menm kote a tou, m frape lanmou alanvè atè, bip! Sa a te bon. Yo di, mezanmi! On kòb pou mache. Men mesye a. Non, sa a te bon. Sa a te bon. Men Pedro, èske Max Salabre, ou konnen dèfwa atis la konn nan studio, Ketler, nèg la, lè w pati nan studio a, nèg la fè w tande 10 ou 12 track. La di w, a m pral kraze lari a Max. Epi poutan, lè pwodui a sòti, ou wè se nètman le contraire, moun nan, m pa di pase akote. Èske ou menm ou gen yon fòmil, kòmsi ou menm pou di pou hit yo, pou ponn yo? Oubyen èske se yon chans, oubyen èske se melodi w yo ki yon jan diferan, ki fè w rive sou piblik fasilman? Monchè, tout bagay ki fèt, m pa janm kanpe pou m di m pral kraze lari. M pa janm fè sa. M di, a, monchè, m pral sòti yon albòm la, m pral kraze lari. Sof ke m kwè nan sa m ap fè a. M kwè nan pwojè a. Epi, lè m pral sòti pwojè a, m di, Bondye, men pwojè a. Se ou menm ki ban m enspirasyon yo. Se ou menm ki mete mizik nan mwen menm pou m viv. Fò m fò gon fason kanmenm pou ede m pou m viv avè l. Ou konprann? Epi lè m fè mizik yo, m just priye sou li. M di Bondye, nan lari a, m lage l. Pedro France al jwe anpil kote nan peyi Dayiti. Pedro France fè toune atravè lemond. Ki zòn nan peyi Dayiti lè w rive kòmsi w santi akèy la pi bèl? Okay. Okay, lakay ou? Non, men èske se paske ou jounalis ki fè ou ale Okay oubyen? Wi, èske se paske se lakay ou? Monchè, e w ap toujou jwenn plis love lakay ou. Ou konprann? E fyète w se lakay ou. Fyète w. Yo toujou di konsa dèfwa tou, nul n'est prophète dans, kòman yo rele sa? Dans son pays. Ban m ba w, ban m ba w. Dèfwa se lè w anba bouch moun nan wi. Yeah. Lè w pa la. Lè w pa la, lè w ap eklate lòt kote, lè w vini yo ba w valè. Moun nan fò. Yeah, ou gen dwa nan zòn nan la, moun yo pa fin twò kwè nan ou. Ou la w ap pede manje mwen dous anba bouch moun nan. Ou pa fè anyen serye. Lè yo wè sinyal la ap soti. Sinyal la pozitif lòt bò. Epi yo resevwa l, yo ankadre li. Okay cheri lakay mwen, mwen menm Okay la m pa negosye l avèk pèsòn frè m. Menm. Kounya la, nan lòt peyi, lè w vwayaje nan lòt peyi, kibò w jwenn plis love? Matinik. Matinik. Moun yo sòti. Nou konn fè back to back Matinik. Yo mete djapòt anpil. Wi, yo mete djapòt. M jwe jodi a, m jwe demen. La full jodi, l full demen. Waw! Menm kote a. Ya, Matinik. M sonje ou jan pou travèse yon ti kannòt, ou pran lamè, ou al yon lòt kote. M t ap gade. Ya, nou fè, nou fè, Matinik, Gwadloup, e Antiyè yo, Antiyè, Antiyèz yo, yo renmen nou anpil. Pedro, kiyès ki modèl ou nan mizik ayisyèn nan? Èske w gen yon modèl, yon moun ou renmen, yon atis ou renmen? Monchè, mwen renmen tout gran yo nèt, tout nèg k ap fè bagay pozitif yo. Wi, sa se global, ou renmen, m konnen sa. Mwen renmen Pipo tou. Ou renmen Pipo? Yo, yè swa m gade Pipo k ap chante. Yeah, m te di sa tou, m te di sa tou. Mesye Pipo pa gen jwèt ladan non mesye. M te di sa tou. Mesye mete respè devan mesye a. Yeah, yeah. M al nan zòrèy Pedro, m di Pedro, e pou misye ap sonnen konsa, sa, m pa konprann bagay sa. Pedro di misye rèd, misye rèd. Aprè sa, sa pa pase yon minit. Ou konnen l renmen chante wo tou. Non, men se sa m ta di. Men, nan 10 dènye ane yo la nou li, yon nèg tankou Pedro, Eminix, de nèg sa yo, m kwè w te konpoze. Wi, wi. Nan 10 dènye ane sa yo la. Nèg yo se imen yo ye. M pa di yo pa m tande mwen menm menm, nan ti tan m ap fè m ap swiv Pedro, m pa souvan tande w ki flat. Kot sekrè sa sòti? Monchè, gen yon bagay tou ki ka fè w, ki ka rann yon atis detone, sitou lè w ap jwe konpa, lè w pa gen monitè, lè w pa tande w byen. Ok, djaz yo jwe avèk anpil frapman, defwa ka gon nòt, desibèl. Yeah, gon nòt ki ka, zòrèy w ka yon ti jan detune epi ou ka rate yon nòt. Men lè w repete anpil tou, menm ke w pa byen tande w, ou tèlman gen mizik la, ou tèlman gen liy nan ou, so w ap delivre. Ou konprann? So, e sa fè m pa, mwen m pa kritike yon moun ki fon, ki gen kèk nòt ki chape, paske nou se imen, gen nòt ki ka chape si w pa byen tande w. Ou konprann? So, men mwen menm, e sa fè yo ba moun, yo ba moun monitè pou met nan zòrèy ou, pou tande tèt ou. Ou konprann? Pa sonnen avèk jistès. Ya, men mwen menm, youn nan bagay, youn nan gras Bondye fè m, menm kit m genyen l, kit m pa genyen l, m ap delivre sa m te travay. Se sa nou di la. M ap delivre l kanmenm. Se konsa l ye. Pa tande m, m ap delivre l. Paske m gentan konn liy nan, m gentan konn kote m prale. Yo, m ap jere l. Men high note yo, kòman w fè? Èske w fè anpil egzèsis? Ou fè anpil? Paske se nan otè a kounye a la. Lè nèg la ap moute gen de high note moun nan dwa pran. Kote w jwenn jistès sa nan nòt egi yo? Èske se paske w wo? M t ap gade Pipo yè swa, m chita pou, fò m di w tou, e m pa moun ki konn al nan bal, m pa konn fè sa. Menm ke m ap jwe avèk yon djaz, si m jwe avan, m ale, si djaz la ap jwe avan, m vini nan lè pou m jwe. Ou konprann? E yè swa m te pran sanm nan Orlando, m ap gade Pipo k ap chante, sa fè m te kanpe, kote w wè m te kanpe a, m kanpe anfas misye. Ya, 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 ya. M ap gade Pipo k ap delivre yon vokal, mesye, san tach. Li san tach, nèg la pouse menn. Yo, ou wè, m di w talan pa gen jwèt ladan l. Defini tou gen yon kesyon de abitid. Lè w kanpe devan yon djaz w ap chante, kòmsi ou vin ak zòrèy ou, brenn ou, vin abitye avèk sa k ap jwe a, frapman yo. Menm ke gen djaz k ap jwe fò, w ap toujou ka pouse. Ou konprann? So, mwen menm, chante wo a, m renmen l, m travay pou li, paske lè m te nan konkou, yo te konn ap pede fè m chante mizik ki wo. Lè m te nan Starmax. Oh, ou pase nan Starmax. Yeah, yo te konn ap pede fè m chante mizik ki wo anpil. Epi, m tou kenbe li, m di, bon, kòm mwen wè nan HMI la, e pa tout moun ki chwazi fè liy sa. M di, bon, m eseye vin avè l. Vre. Ou konprann? E pa tout moun ki chwazi fè li. Viv, yo di la mwen. Ok. Bon, Max Alabè, m pral poze. Pedro, kisa w ka di lamou? Kisa w ka di lamou, Pedro? Kisa w ka di lamou? Wè nèg sa yo? M ap koupe l, m ap koupe l. Si w pa vle reponn, that's ok, m ap koupe l. Max Alabre. Wi. Èske w konnen mwen menm ki kotwaye Pedro, sa fè 2 fwa m di, alò, youn nan nèg ki rapwoche m de misye, kòm m kwè deja nan show a. Misye fè anpil batay avè m pou Pedro, paske m pa t twò abitye a Pedro. Men mwen menm, lè m vin koz avè w tou, m wè se yon nèg ki nice, se yon cool guy. Èske w konnen nan HMI la gen anpil moun ki gen tandans vann ou kòm yon moun ki oten, ki se kwa? Èske w rezève? Kiyès ladan ou? Èske se rezève ou timid, ou rezève, ou oten, ou se kwa? E gen moun ki menm ta vle fè w pase pou awogan. Monchè, men kijan bagay la ye. Men kijan m wè pèp ayisyen an ye. M pa di, m pa jeneralize ka a, men majorite nan nèg ki gen mikwo yo. Depi w pa yon jèn gason kòmsi ou pa yon moun k ap mache nan baz, ou pa yon moun k ap nan bwè kleren tout kote, ou pa yon moun ke lè yon moun bezwen jwenn nenpòt kote l ka jwenn ou, ki wè w tout kote, imedyatman ou se yon pretansye. Ou konprann? Ou pa yon moun, si yo rele w nan telefòn oubyen yo bezwen djaz ou, yo rele w, yo bay yon pri, ou di w pa kapab, ou di monchè m pa renmen pri a, depi w twò onèt, imedyatman, ou gentan se yon awogan. Awogan. Depi moun nan pa ka manipile w, li pa ka jis fè sa l vle avè w, ou se yon frekan. Men mwen menm, men kijan m ye. Mwen onèt, depi m pa kapab, m pa yon trèt. Ok, depi m pa ka fè yon bagay, m ap di w m pa kapab. M ka fè l, m ap di w wi. Wi m se wi. Lè m di yon nèg wi, ou mèt pran l al labank, al fè sa w vle avè l. M di w wi, e m ap fè l. Se konsa m ye. Men depi m p ap fè l, m ap di w m p ap fè l. Paske m toujou di sa, pa gen Dye sur la terre. Pa gen Dye sou latè. An m fè l nan bon kreyòl la. Pa gen Dye nan tè a. Yon sèl Bondye k gen. M pa gen pou m ap eseye fè lòm parèy mwen plezi, pou m ap peche devan Bondye. M pa konsa. Ou konprann? So, sa l ye a, m di w li. Ou pran l mal, ou pran l mal, sa se ou, men m onèt avèk konsyans mwen. Ou konprann? So, tout moun k ap di m awogan yo, m pa wè, gen moun m pa menm rekonèt. Yo di, Pedro frekan, Pedro se, se, wi, se. Mezanmi, m vin la avè nou, mesye. Nan baz nou li la. Sa fè 2 fwa. Gade kleren, gade bagay. Men m pa konn bwè. Èske pou m fè w plezi, m ka rale yon boutèy kleren m tonbe bwè? Men m pa konn fè l, mezanmi. M pa ka fè l. M pa konn fimen. M pa fimen. Èske m kritike moun ki fè l? Non. Men se konsepsyon pa m. M pa vle fè l, m pa fè l. Se konsa m ye. M pa renmen sòti, m renmen ret lakay mwen, m ret lakay mwen. Se pa yon kesyon de pretansye, m sipèsta. M pa gen foli sa. Ok? Mwen se yon nèg ki rezève anndan m, ret lakay mwen, se sa m, se sa m pi renmen. Sa m renmen an se li m fè, m fè tèt mwen plezi. Ou konprann? Se mwen dabò. Se pwoblèm nan sa. Yo toujou ap di oh gon seri de atis depi yo wè yon kote oh se baz kleren. Olivier Duret pa bwè. Pedro pa bwè. Pedro pa bwè. Kino pase pa ka bwè. Kino pa ka bwè. Gon pakèt atis ki vin la, yo pa ka bwè. Relax, relax. Sa di moun nan pa konnen. E menm si l te ka bwè, lè atis la ap jwe, lè l sou stage. Se pa pou dwa tou, se yon nèg vin yon kote la bwè tou. Lè atis la ap jwe, lè l sou stage, fòk li mouye gòj li pou l santi l nan anbyans. Men, depi atis la pase yon lòt kote, li bwè yon vè, se yon pwoblèm. Moun nan prèske di atis la kijan pou l viv lavi l. Ou pa ka fè bagay konsa. E m byen kontan se yon nèg tankou Pedro ki di, e bon se pa ki di, nou ka konstate se pa yon nèg ki drive. Se pa yon nèg ki just twò aksepte. Lè m di aksepte, se pa yon nèg ki just renmen baz jan m sot di a la. Men sa fè 2 fwa Pedro vin la. M kwè premye fwa misye te vin la ou te la Max. Si misye pa t jwenn yon akèy ki digne de sa dimension, sa vle di nou ta te di m p ap vin lòt bò ankò. Sa vle di Pedro vin la, jan misye sot di la, misye pa bon anyen la. Monchè men kòman m ye. Mwen menm m toujou, m se nèg ki respekte tout moun. Men gen yon respè m bay patikilye a moun ki ban m respè la. Ou konprann? E Noli se youn nan nèg m konnen lontan sa la. Misye toujou ap ban m love, toujou ap ban m respè, e m ba l respè tou. Menm ke dèfwa m konn fè ti ènmi a misye. Mwen menm m se nèg ki. Se pa sèl ou non. Dèfwa m konn ènmi a misye, men aprè sa, nou antann, Tiny vin mete, vin mete wo la. Men. E poutan li konekte ma. E pou ale. Epi nan gen plizyè fanmi ankò. Se vre. Gen mò fanmi. Mwen menm ènmi a moun menm. Paske lontan la m te fon ti jere yo. Bon m di w, sorry. Gon seri de atis, lè yo byen avè w, atis la konnen kòmsi l byen avè w tout bon, nenpòt ti bagay ka rann atis la jalou. Pa bliye, mwen menm, m la pou m bay tout moun love. M la, si atis la wè li soti yon bagay pou jan l konnen l byen a Noli, Noli p ap pouse pou li. Pou nou bay bwa kwaze a. Yo atann avèk li. Atis la p ap twò kontan, ou pa konprann? Li pa sipoze kontan. E atis la gen rezon l. So, it is what it is. M panse ou pwouve lanmou pou Pedro, paske yè swa la ou soti, mwen pa t soti. E nou leve maten an Max se gade nou gade wè Pedro viral e pifò moun kap rechè sa kap fèt la se nou li se sous la e nou li se nou li ki just te rekòde misye jan misye sot di a pandan ke mwen moute nan djaz mwen men nou te tèlman tenas yè swa fò misye te pase. Non mwen renmen klass anpil wi papa. M pa baw manti men nou t alèz. M alèz m renmen klass tou. Mwen renmen klass anpil. Mwen renmen Pipo anpil. Penelope. Mwen renmen Pipo. Mwen renmen Nu Look tou wi man. M pa gen okenn anyen a Nu Look non man. Mwen renmen Nu Look anpil. Nu Look, Nu Look enspire m tou wi mesye. Nu Look enspire Pedro. E kijan moun ka pa renmen Nu Look? Hein, kòman moun ka pa renmen Arly? Èske w ka fredone yon mizik Arly Larivière pou nou? Just fredone yon. Ou konnen mizik Arly Larivière mwen renmen anpil. Kite l, kite l lage. Men mizik mwen renmen se mizik ki di. Kite l lage. Lanmou se tanmen pou mwen. Jistifye ak kijan lè mwen m aji tankou adolesan. Lè m palpite, lè m tande vwa m santi mwen pran emèje. Èske w konnen gen moun ki di konsa ou? Èske w konnen gen moun ki di konsa ou gen anpil koub? Se sèl kay Noli w ap wè sa. Wè tout pwoblèm. Tande wè, wè tout pwoblèm n ap eseye kreye di Pedro gen pwoblèm avèk Arly Larivière. E mizik Arly l ap chante la. Men èske w konnen gen moun ki di gen anpil rif, anpil koub nan mizik ou ki jan ta sanble avèk mizik Arly Larivière? Kisa w ka reponn sou sa? Bon, li pa enposib. Mizik. Èske l fèt volontè oubyen se kèk choz? Non, on moun ki fè tout bagay sa, ki gen tout hit sa, ki ka enspire on lòt jèn. Kòman mizik sa rele? Mizik Pedro sot chante a la. A kè ouvè. A kè ouvè. A kè ouvè. Yeah. Ok. Se yon mizik m renmen anpil. Yeah. E m gen m chante l wi. M ap chante l yon lè. M t ap kontan. Ok. Veye sa, m ap chante mizik sa yon lè. Pedro ap chante a kè ouvè. Tout fanatik Nu Look yo ki pral gad show a, nou mèt ret tann sa. Nou pa gen pou n kouri sou Pedro. Pedro renmen Arly Larivière, l pa gen anyen avè l. Oubyen destinasyon final. Ki m ta fè? Ki mesye? Ki bon mesye se yon jèn gason, yon timoun mwen ye devan maestro mesye. Kisa m pral gen avèk yon gwo icon tankou Arly Larivière mesye? E moun yo k ap fè afè yo papa. M pa janm derespekte Arly, m pa janm pale mal de Arly yon jou, m pa gen pwoblèm avèk maestro a, okontrè m toujou tande mizik maestro a. Depi m timoun m leve avèk, m leve a mizik Arly mesye. Ki dwa m sa? Ki dwa m ta genyen pou m ap derespekte yon icon? M pa ka fè yon bagay konsa. Fò m ta gen gwo madichon e m p ap janm konsa. M ap toujou mete chapo ba devan maestro. Maestro gen dwa, bon, si l vle pa, si l vle pa renmen m, sa se desizyon pa l. Men mwen. Non, m ap fè nou byen, m ap fè nou byen. M renmen. Oh, m pa t janm fache a. Ou pa ka fè m byen avè nèg la, m pa, èske m te fache avè l? Fò m te fache. Nou pa fache, men nou, nou pa fache, men nou pa zanmi tou. Nou pa zanmi tou. Men m ap fè nou zanmi. M ap fè nou zanmi. Mezanmi, oh. E Pedro, gen anpil atis ki soti nan nò peyi a. Ou menm ou soti nan sid. Gen anpil atis ki soti nan nò peyi a. Parizyen, Roger Cola, Ti Blan. Ti Blan, Elric, Maestro Arthur, Arthur oubyen Arthur, Arthur, Maestro Arthur, Arthur. E Luc Doralus, Papito, e Ti Carlo, Eminix, Kenny Demang, e gen toujou wi. E Non, bay atis. Les gens du Nord. Deli. Daniel Larivière. Daniel Larivière. E Prince Elo. Prince Elo. N ap vin sou ou, wi. E Jean-Marc Valcourt. Richie. Richie. Chédley Abraham. Larivière, Chédley Abraham. E Gabriel Laporte. Gabriel Laporte. Si w ta vle fè yon mizik avèk yon atis ki sòti nan Nò. E Alò, fò di, fò presize, èske se m ap retire, m ap retire de, m ap retire maestro yo. M pa ka retire maestro yo. Ban m jeneralize l. Ki sòti nan Nò. Yon atis kòmsi ke ou renmen, kiyès ou t ap mande fè yon mizik? Kòman atis sa rele ankò ki di, ki chante mizik Yolande lan? Yolande. Ou pa site non la? M pa sonje l, m pa sonje l. M p ap ba w manti, mwen pèdi. M pèdi. M ka ba ou l kounye a. M pral ba ou l. Tropicana li ye, men. Tropicana. Gen Sore. M pral ba ou l. Tande. Non, misye pa, M pral ba ou l. e poko janm non an sa. Parizyen, Fils-Aimé? Non. Parizyen? Non, non. Jordany? Jordany. Jordany. Jordany Joseph. Yolande. Yeah, Yolande, Jordany. Bon, Jordany an? Pa gen jwèt nan vokal misye non, papa. Yeah, se vre. Misye pa chante tankou Ayisyen. M gon zanmi m ki rele pitit li Jordany akoz de Jordany. M renmen, m renmen, m renmen Jordany anpil wi papa. M renmen vokal misye anpil. Sa. Men, Max la, ant lè de, kiyès ou panse ki plis lineaj, misye avèk lòt la, Parizyen? Yo tou de chante yon pakèt hit nan Tropicana. Parizyen? Mwen m di w kiyès mwen plis renmen. Pandan w ap pale nan moun ki la kounye a, m renmen Luc, m renmen Luc Doralis. Luc Doralis. M renmen l. Moun ki la kounye a. M renmen l. Luc, pa manti nan Luc la. Luc Doralis, fanatik show a, n ap vin pran w. Pedro Force di ke li renmen w anpil. Ya, m renmen Luc. Men, atis m t ap renmen chante avè l avan, kòm misye gen dwa vin granmoun anpil, men se la lontan, m toujou mete chapo ba pou misye, ke Bondye pwoteje lavi misye, se Jordany. Jordany. Jordany Joseph. Jordany. Woy, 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 m renmen misye anpil. Woy, woy, e misye ki enspire m bolero, m ap fè bolero. Se misye ki enspire m bolero. Ok, men misye poze yon bèl kesyon la, m ap pale nan menm linye a. Wi. Men nan benn, nan pakèt benn, nou gen yon pakèt gwo benn. Yeah. E tout tandans konfondi nou li. Sa ki te la avan, sa. Ban m 3 benn ou plis renmen nan Djemay la. Ou pa bezwen, pa bezwen jis nouvèl jenerasyon an. Jeneralman, jeneralman, 3 benn ou plis renmen. Tropicana se, ban m 3 benn prefere w. Monchè, m renmen Klass. Klass, 1. M renmen Klass pou jan, m renmen estrateji Klass yo, m renmen jeu d'ensemble Klass la. M renmen jan nèg yo familyarize yo. Disiplin nan. Disiplin nan. M renmen l. Epi. Banm youn nan ansyen yo. Ansyen, ansyen yo m renmen, m te renmen, m renmen e, m renmen Tropicana. Tropicana, 2. Ni Tropicana ni Septen e djaz m renmen. Pedro, Pedro, Pedro renmen ni Tropic ni Septen. Tropic nimewo 2, e Klass nimewo 1, Septen nimewo 3. Sa di nan pa m pa youn ladan yo non. Non, non, non. M ap enfliyanse, m ap enfliyanse misye. Nan, avèk yon djaz ki sot lakay mwen. Le Magnum? Magnum Ben. Meridional. Lakay. Meridional. Meridional papa. E lakay mwen soti Okay papa. Manman Zo. Manman Zo. Gen mizik men anpil. Ok. Kounya la Pedro, ou konnen, nou pa kenbe w forever, talè konsa nou pral fini. W ap just chwazi yonn. Tout moun konnen ke chwa, men kijan l fèt, se, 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 se Kainoli Backyard, se yon show kòmsi atis la ka pase feeling li, pa, li pa yon pwoblèm. Ok? So nou just prezante l 2, epi pap li pran yonn, pap li pran yonn. Shoubou, Cubano. Shoubou. Skacha, Tabou. Se m Shoubou. M ta Tabou. Kin pase ou vini? Monchè! Se dènye segman an. Monchè! M te renmen King Passy anpil, men m renmen Tòvad Lèman. Ah ok. Èske nou konprann? Èske nou wè, èske nou wè pwoblèm nan? M renmen Tòvad Lèman se yon nèg ki tèlman gen talan. M renmen misye, fouk misye, kalite pakèt vokal misye genyen. Paske m sonje, m sonje misye sòti yon albòm konpa. Mezanmi! Yeah, tèt chaje. M renmen lè misye ap chante konpa. Pwoblèm mwen ye. Yeah, yeah. Misye rèd anpil. Men King Passy a pa gen jwèt ladan. Non, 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 sa tout moun konn sa. King Passy a? Li chwazi King Passy. Ale, li chwazi King Passy. King Passy. So, Black Alex avèk Tòbad Lèman, kiyès daprè ou menm, nivo sipèsta yo te pi wo, kiyès ou pi renmen? Nivo sipèsta e Black Alex te pi wo. M pa ka bay manti sa. Men m di w ke m te plis renmen Tòbad Lèman. Ok, Bob Marley, Michael Jackson. Ah monchè bagay Michael Jackson nan se yon lòt se yon lòt bagay ki move men Bob Marley a li menm m plis wè m plis wè m plis wè m anndan Bob la. M pa konn fimen non men m plis wè. Poukisa e nuance sa? Monchè monchè e Michael se bon e bagay dènye dènye level nèt pa gen a sortir de la Michael fè twòp bagay ke Bob Marley pat gen chans fè. Men Bob Marley fè de mizik k ap rete etènèl. Ou konprann? Menm jan Michael Jackson menm, m pa m retire l nan level sa. M pa vle, m pa, konparezon sa m wè l yon ti jan, m wè yo, yo pa nan menm liy, men m p ap ba w manti, mwen menm m plis wè m nan Bob la, pase Bob la m santi vibe la, m santi gon vibe k anraje. Lè w jwe vibe la, lè w jwe, lè w lage Bob la lan nenpòt kote w lage l la, l eklate. Depi w lage, ou ka, fò n wè l, fòk nou, fòk nou reyalis. Petèt nan. Nan milye blan an, lè w lage Michael la, li eklate. Men Bob la se sou tout kote nèt, tout planèt la lè w lage l. Planèt la. Ou konprann? Bob te planetè. Yeah, yeah. Dodo, nan tout istwa mizik ayisyèn nan, mwen menm si yo di m chwazi mizik ki fè plis hit la, m ap pran Olenbe, Dieudonné Larose. Ou menm, si yo di w pran yon grenn mizik ki fè plis hit nan tout istwa mizik ayisyèn nan, yon grenn, kiyès w ap pran? Monchè! Mwen tèlman genyen menn. Kèèt! Mwen pran 3, pran 3 pou ka pi alèz. Hein? Pran 3. Pou ka pi alèz. Monchè, e mwen menm, m grandi avèk 5 kontinan. 5 kontinan Zenglen. M grandi avèk 5 kontinan. M nan 5 kontinan. E nan ansyènte se m t ap pran. Lèlène Chérie. Lèlène se yon gwo bagay tou, yon gwo mizik li ye. Ou di t ap pran Lenbe. Nou di pran Lenbe. Mwen Lenbe. Mwen, Ou santi? Mwen renmen Caroline. Le ciel est, se pa sa? Le ciel est triste et sombre. Mwen renmen Caroline. Caroline Scacha. Mwen renmen. Hein? L al lwen. Ah, wè sou la, ou pa w la. Gen dwa mizik ki mega hit pou m ba li mega hit pou lòt. Ou konprann? Ou nan pa w la. Ya, ya, ya. Caroline nan pa gen jwèt. Gracia Delva, Pouchon Duverger. Fout mwen sou youn. Pow! Se fòk ou chwazi youn. Non, nèg yo konn chwa se sou cho, sou cho relax yo ye. Pouchon, Gracia. Ou pap, ou kenbe youn. Pou atis oubyen nan ki sans? Ou pa bezwen konnen, ou pa bezwen konnen. W ap kouri toulède sou wout la, nou pran youn pou sove. Pow! M ap gentan sove a Gracia. Ou pran Gracia w ale. Kounye a, lè w rive sou wout la, ou wè Kino, ou wè Douby. M ap pran Kino. Pandan w sou wout la, ou wè Larose, ou wè Alan Cavé. Men se de moun diferan wi. Se pran w ap pran, ou pa bezwen konnen. Pran m ap pran. Se pran kouri. Ou wè Larose sou wout la, Alan Cavé sou wout la. Pa reflechi. Mwen renmen Alan. Ok. Mwen renmen Larose tou. Match nul. Match nul. M ap pran toulède si m ka tounen. Ok, se pran Toby. M ap pran la toulède nèt. Kounye a lè w fè sa w travèse koub la, ou wè maestro Richie yon bò, maestro Larivière yon bò. Mezanmi! Nou di ap tchwe mesye. Pandan m ap gade, fò m pa pran toulède. Non, la pran youn nan, pran youn nan sa. Fò ka bwote w, bwote yo. Non, m ap plis bwote Richie avan. M ap plis bwote. Men si m ka ale avèk de, menm ke youn devan, youn dèyè, m ap pran, m ap met Richie devan, m ap met maestro a nan do m, m ap kouri a toulède. Epi pandan w rive nan kafou a. Ou wè Anie a Rutshelle yon kote? Anie a Rutshelle. M ap kouri a Rutshelle. Epi kounye a la, ou voye je w, ou voye je w wè toulède pa gen rad, ou yon mayo Ajantin, yon mayo Brezil. M ap kouri a Brezil la. Vwala nou tiye mesye. E misye nan Real ki devan Barcelone. Hein? Real ou M ap kouri a Real. Mouri jodi a mesye. Wi non mesi. Nèg la nou sa m konvèti. Sa non monchè. Non, m gen bib deja. M gen bib deja. M gen bib. M ka konvèti. M ka konvèti la. M konvèti la. Epi lè w gade ou wè BS a Louko kanpe. Yo tou pran youn, BS Louko. Bon al difisil nèt. Jean Marie Simon, Philippe Saint Louis, BS Louko. Ou gen 2 kesyon nan men w la. Jean Marie Simon, Philippe Saint Louis. Yeah. M ap pran Philippe Saint Louis pou m ap pran Philippe Saint Louis men Jean Marie Simon se se rèd anpil. Se rèd. Se rèd anpil, nèg ki move. BS Louko. BS m ap plis pran bon. BS Louko, Louko se afè pa m tou. Louko rèd tou men m ap pran BS. Griyo Taso. Taso kabrit avèk griyo. Men gon bagay m toujou ap fè analiz de li. Griyo pa yon bagay ki bon pou moun, men m poko janm wè yon bagay bon konsa non. Tout ap bat misye pa Kiyès ki di l pa bon pou moun? E nou k di l pa bon. Yo di l pa bon pou sante. E legliz sèlman k di griyo pa bon. Yo di l pa bon pou sante. M pa ban nou manti mesye. Po kochon, m ap pale de bon griyo serye. Po kochon anraje monchè. Kochon ayisyen mesye, po a mesye. Non li pa bon po la. Li bon anpil wi. Li bon anpil. Li pa bon pou nou non mezanmi, m pa ta sipoze manje l, men m pa bon manti, wa gou pa w. Yeah, kochon, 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 m pa konn sa k fè ribs kochon an bon konsa non men. Zanmi m, gen moun ki di l bon, gen moun ki di se li pou yo manje. Li bon anpil. E legliz ki detwi lafè de kochon. Nou konn sa deja. Paske kisa sa te retire espri a e nan kochon an te pou sa. Wi men, men li pa bon pou sante. Gon pastè ki rive yon kote. Li chita. Vyann an jeneral, vyann an jeneral pa bon. Gon pastè ki, gon pastè ki rive yon kote li chita. Misye manje yon bòl griyo a bannann. Lè l fini li di, Kat! Gad jan yon taso kabrit gou. Gade. Bon afriken ap vin la. E bon nou pral fini. Pedro, Pedro, an mizik, non nou ka mande l sa, paske nou ka koupe l. An mizik, lyrics anvan, melodi anvan oubyen akò anvan? Mizik pa gen, pa gen, pa gen fason kòmanse. Li pa matematik. Non pou ou. Mwen menm, mwen menm. Èske w gen yon liy? E pawòl yo, se pawòl yo m fè an dènye. Melodi m vin avan. Ou son nèg ki mize nan melodi anpil. Yeah, m pran, depi m gen melodi a pawòl yo ap vin rapid. M ka ekri nenpòt 3, 4 mizik nan yon sèl jou. Men e melodi a ak tout bagay la pou mwen. Kote m prale a, liy nan pou m fè beat la, se li menm. I like that. Yeah. E li k pi, e li k pi difisil. Dènye kesyon m ap poze aprè sa pou nou fèmen. Èske ou jwenn moun ki. Men chak jou ou di se yon dènye kesyon ap poze. Èske ou jwenn moun ki apwoche w. Ou sou 50 dènye? Pa bliye, lately la ou se youn nan moun k ap konn hit. Èske ou jwenn moun lòt djaz oubyen lòt atis ki apwoche w pou ba yo mizik? Toutan, toutan m pa janm fè bagay sa. M pa vann sa k nan tèt mwen. M pa fè sa. M ka plis fè yon moun kado yon mizik ke m vann yon mizik. M pa vann moun sa k sot anndan m. Paske sa k sot anndan m nan li trè presye. Ou konprann? M pa vann, m pa ka vann sa pou moun. Pasan m gon bèl mizik ki gen pou sòti a Pedro. Pedro beni m, Pedro lage yon bèl mizik nan men m. Yonn nan rezon ki fè nou pa wè m nan mizik, m te fè yon ti poze pou m fokis sou Kay Noli. Men EP m fini. So, m pral prè pou m lage. Pedro beni m. Pedro mèsi. Bèl mizik. Bagay serye nèt. Bon. Bon, mwen, m ap fèmen pou m di pa pito konpli. Pou m di Pedro men mèsi. Kòm jèn gason, m ap reyitere sa m te di a nan 6 dènye ane yo la, ki parèt, ou menm Eminix, m panse nou gon bon 15 an, m pa konn konbyen tan w fè nan mizik. Men omwen la nou garanti yon 10, 15 an ankò avèk nèg sa yo. Pou nèg sa yo kenbe tchèmay la nan gòj, paske anpil nèg ki la a, sa ale yo prale, ou jèn gason menm, ou konn fè mizik, e ou p ap pran chans, sa vle di ou nan domèn ou, sitou siksè, epi djapot rèd, epi tou mande moun yo, kenbe towo sa a la, e pa nèg ki just ap eseye, yon chantè misye nan domèn li, Pedro Fòs, respè tout tan, zanmi pa li. Gon chantè, gon chantè, gon chantè Okap, misye pa nan mizik ankò. Misye konn chante anpil. Misye son gwo bagay. Prince Elo. Prince Elo di m, wè si m ap fè yon djaz, premye moun m ap pran se Pedro Fòs. E Elo son piki. Pedro Fòs. Apre sa! Mèsi Elo. Elo a konn chante anpil. Apre sa! Non, li di pa gen kaka nan Pedro Fòs. Li di apre sa, si m pa jwenn Pedro, m ap pran Eminix. Li di 2 moun sa yo, chapo ba. Mèsi Pedro, ou te pase nan kay la. Kay Noli, se te yon bèl vibe. Nou byen kontan nou t avè w.